Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman pou kapab fè pou kapab monetize chanèl ou, konbyen abòne ou bezwen pou kapab monetize chanèl ou, konbyen è de vizyonaj ou bezwen pou kapab monetize chanèl YouTube. M ap di si w potko abòne, fè sa kounye a zanmi m pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou ka se youn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Zanmi m, mwen gon gwo bout fo kesyon pou ou. Èske w abòne deja? Si w potko abòne zanmi m, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Konbyen abòne w ap bezwen? Pou w kapab monetize chanèl ou, w ap bezwen 1000 abòne. W ap bezwen, aprè 1000 abòne, w ap bezwen 4000 è de vizyonaj, tout sa yo w ap bezwen yo nan 1 an zanmi m. Èske ou konprann zanmi m? Èske w abòne zanmi m? Ou abòne avèk chanèl User S la? Ebyen dakò, aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou ka se youn nan moun ki jwenn videyo a an premye zanmi m. Ok zanmi m, si ke ou kreye yon chanèl YouTube nan mwa janvye 2022. Kounye a la, ane a vin travèse ou nan mwa janvye 2023. Pandan ke ou nan mwa janvye 2023 a, ou gen 1000 abòne pou kapab remèt YouTube pou 1 an sa. Si ke pou mwa janvye 2022 a ou te fè 10 abòne, epi nan mwa janvye 2023 a ou pat gentan monetize chanèl ou a zanmi m, kounye a la ou vin antre nan mwa janvye, nan mwa fevriye 2023. Kounye a la 10 abòne ke ou te fè nan mwa janvye 2022 a, li vin pèdi tout abòne sa ou pèdi, li pral mande pou kapab mete e pou kapab fè 10 abòne sa yo nan mwa fevriye a. Si w pa fè yo, ou pap janm kapab monetize paske YouTube mande w 1000 abòne a se nan 1 an pou fè l. Sa vle di ou ka gen 10,000 abòne, depi ou pa travay pou remèt e 1000 abòne avèk 4000 è de vizyonaj la nan 1 an, ou pap ka monetize chanèl ou a. Mwen espere ke ou vrèman konprann videyo a zanmi m. Mwen pa gen pwoblèm, tout kesyon ke ou gen ou kapab ekri m nan yon kòmantè, di m sa ou panse de videyo a. Tout sa ke ou pa konprann, ekri m nan yon kòmantè, di m sa ou konprann e di m sa ou pa konprann nan videyo a zanmi m. Mwen kwè ou te vrèman enjoy videyo a. Kenenpòt enfòmasyon ou bezwen konnen sou afè YouTube, sou afè videyo titoryèl, ou kapab poze kesyon nan yon kòmantè epi m ap fè videyo a pou ou on abe zanmi m. Mèsi paske ou te gade tout videyo a, mwen espere ke ou te vrèman enjoy videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.